Yo, pa la fò non men. Ki mirak ou tonbe la men? Kèk jou n pa wè. Ah, ou konnen bòdè. M nan zòn nan la epi m di m pa ka pa bon pri m tcheke w la. Ah, ou pa ta believe that? Se sa m konnen men. Se sa m konnen men. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Sa k regle menm? Kot lòt moun yo menm? Ya men, moun yo fon vire la, menm mwen menm m okipe la bòdè. E pandan m tande baryè frape epi lè m al gade m wè e ou men. Donk se yon bagay m ap fin jere la. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. N ap vin pale, m pral fin jere sa m pou m jere, n ap vin pale men. Pase n plen pawòl pou n pale. Ah monchè, al degaje w men. Jezi, fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Fè tankou e lakay ou ye. Men dakò bòdè, frè ret frè men. Ah men ok frè. M konprann bagay la se yon bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike. A kòmanse tranble la a non, rete an plas. Yo, sa w ap remèt mwen la men, e pa nan salon m mete w chita men, m di w m ap vini men, nou vin jis nan kizin vin manje manje moun men. E pa ou menm ki di m fè tankou e lakay mwen m ye? Oh! Wi, m di w fè tankou e lakay ou ye men ou pa ka vin nan kizin vin manje manje man m kite pou moun men. Lakay mwen manje pa gen mèt. Kisa? Lakay mwen pa manje pa gen mèt. Epi l sanwont. E de chantè pale. Epi e konsa m ye lakay mwen. Oh! Koze k gen isi?